Se fè kache telefòn sa la a. 9 kou 9 pwen. Motorola. Bon, yo pa janm di yon 4G la. Dat m kanpe la, m pa janm wè 4G a ka moute, non. Sa k ap pase konsa? 4G a poko janm ka moute la. Men 4 ou 9 tou. Men m tande toujou ap pale de yon 4G, de yon 4G, de yon 4G. Jodi a la, fò m wè 4G sa kanmenm. Jodi a, fò m wè 4G sa kanmenm. Fò m wè 4G sa. Ey yo, yo! Sa k pase la, piti? Poze. Nan zòn nan w rete menm? Ah, nan zòn nan, m ap fè yon ti mache la, jodi dimanch. M ap vire. Oh, se sa wi menm. Yo menn, m tande ap pale de 4G menn. Ki bò m ka jwenn 4G sou telefòn? Bagay sa, ou pa konn bagay sa yo? Ah, telefòn Android ou? Yeah, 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 sou telefòn. On moto la, m fè 4G sa. M wè l nèf, bat pou pa vòlè nan men w. Vòlè menm. Men, w ap fè la, w ap fè la. Wè ba pil wòch sa la, wè kot nèg yo ye. Kote la 4G ap moute? Ya, plezi, ya plezi. Piti mi non. Men, respè. Pa yon cho non. Enben mèsi, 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 mèsi. Ya, ya, ya. Oh, m pral nan 4G piti. 4G. La, la. Ti mesye yo, sa k pase la? Fè cho. Pa gen pwoblèm non. Nou, n ap vibe la? A, m vin vibe tou mesye. Pa gen pwoblèm non. 4G, 4G, 4G. Kaka. A pa 4G a pa ka moute. Ki kaka sa? Men bò isi a pa bon. Bon, te kwè patnè a di m depi mwen nèk rive la m ap jwenn 4G a menm. Bon gad yon tenten bon tele 4G a pa ka janm moute sou yon telefòn. Oh oh. Men genlè tenten sa yo pa bon m fè kache radòt la menm oh oh. Te kwè yo di m gad depi mwen nèk 4G a nèk moute sou li. M ap wè 4G moute sou li. Bon dat sa m poko janm ka wè 4G moute sou li. Kaka. M ta jwenn yon nèg la menm. M ta fè, m ta fè, m ta fè, m ta fè l bagay menn. Genlè tenten sa yo pa bon menm menn. Yo gon kote menn, yo yon bagay menn. Yon bagay, e, e yo, yo, yo piti. W ap pase lòt bò, w ap pase konsa menn, w ap pede soufle. Kwi, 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 kwi menn. Se min, se min, se la menn. Yo! Monchè menn, pandan m kanpe nan street la anba a menn, bon m fèk sot achte telefòn sa. Ou ka wè yon telefòn tou nèf li ye. Wi menn, li prèske parèy pa m nan ou wè menn, li prèske fèt menm jan. Non li pa parèy manti non menn, men genlè sa pi bon. Ah men, gon moun di m konsa menn m ap jwenn 4G sou telefòn mwen. E pa dat m kanpe la menn. Oh 4G a bon la menn, ou pa wè menn. Gen plis ke inèdtan kanpe la wi menn, m pa janm ka jwenn 4G a sou li menn. Ou konn telefòn sa yo byen? E sa m fè sèlman menn, e telefòn m ranje menn. Bagay sa yo fè? Wi menn, e bagay sa yo m fè sèlman menn. Pa voye kaka sou telefòn mwen non. E bagay sa yo k ban m kòb mwen menn. Kòmsi ou ka bagay? Anben gade pou wè si 4G a monte. Sa ka rive APN nan k pa kreye? Oh! Kouman w fè sòt konsa menn? Men 4G a moute la a menn, nou fèk desann menn, nou plan kan nou ye, ou pa wè 4G a moute anlè a la? Men men pa la moun la menn. Ah men men paske m ba w jere sa mwen an. Men men, ou pa wè 4G a moute anlè a la menn, gade gade byen pou wè, ou pa wè 4G a? Ah, e ka sa 4G a, gade yon 4 vre. Ou wè 4G, ou wè men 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 4G. Men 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 kote w soti? Talè men, ou menm panse se 4 gwo je ka mwen kwa, on je la, on je la. Ou fèk gen telefòn? M fèk gen telefòn sa. Lè fini tou pa janm gad nan telefòn moun pou wè 4G moute. Mwen menm gade mwen menm panse se yon 4G, telefòn nan pa pou li, ban m telefòn mwen. Mwen panse se gade non, mwen panse se yon 4G k ap parèt, on je k ap parèt la, on je, on gwo je k ap parèt la, on gwo je k ap parèt la, on gwo je k ap parèt la. Oh oh! Nèg sòt. Koute kaka mesye. A pa nèg mòn e pran kann mesye.